Bonjou bonjou tout fanatik Boul Cho Tokating TV kòman nou ye? Mwen espere nou tout anfòm e nou te pase yon bòn nwit. Maten an la nou prezan ankò nan non Granmèt la kote nou prezan avèw nan yon nouvo videyo sou tout platfòm nou yo kote nou menm nou pote boul cho pou ou kòm nou toujou fè sou tout platfòm nou yo. Enben maten an la se ak yon plezi e yon kè kontan kote nou menm nou retwouve ankò. Kote nou vin fèl kòm dabitid nou pote boul cho pou ou, pou ou menm kapab al fè koze pou tiraj maten an la a ki se samdi 21 desanm 2024 lan. Enben, zanmi m se toujou yon plezi jan m di an, a chak fwa nou menm nou kwaze nan lè sa a. Enben, ou menm ki nouvo sou videyo a oubyen ki fèk ap fè konesans avèk chanèl la, Meyè fason pou rive ankouraje nou e motive nou plis pou nou pote plis videyo pou ou chak chak jou, ki se tiraj maten epi tiraj aswè, se lè ou menm ou abòne epi ou kite yon like sou videyo a, ou kòmante, di nou depi ki kote wap swiv nou, epi ou pataje l, fè l jwenn yon zanmi w, yon fanmi. Se meyè fason pou ou menm motive nou nan travay sa nap fè nou nan fè a, epi pou nou konnen nan ki nivo ou menm ou satisfè de travay lan. Enben, lè ou abòne zanmi m, se peze ti klòch notifikasyon an oubyen w ap wè li ekri subscribe, w ap wè l gen yon ti klòch, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout, konsa ou menm w ap jwenn tout dènye videyo nou menm n ap lage sou chanèl la. Enben, Si ou menm ou gen nan lide, ou gen ide nan tèt ou pou w vin fè pati fanmi Boul Cho 345 TV, meyè fason pou rive rejwenn nou, se kontakte nou nan nimewo sa ou wè ki anlè ekran an ki se +1 809 994 06 97, ben se nan nimewo sa ou menm ou kapab kontakte nou pou rive jwenn fanmi sa nou menm nap fòme ki se Boul Cho 345 TV kote nou pran inisyativ pou nou ede chak grenn fanatik nou yo mete kòb nan pòch yo avèk boul cho boul kraze bank. Ebyen pa bliye m toujou di nou vip a li menm li fèt se nan bi pou boul ke mwen bay plis presizyon ok donk gen boul ki sou platfòm nan ki sou tout platfòm nou yo ki pa nan vip alò ou menm si w bezwen boul pou fè kòb Se pa ekri kòmantè vin dim DG banm yon boul pou m al fè kòb epi apre sa wap vin separe kòb avèm. Non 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 m pap pran sa. Enben banm al prezante nou karaktè mwen genyen prezan avèm pou tiraj maten an la ki se samdi 21 desanm lan. Premye boul nou gen 84 e nou gen 21, nou gen 94, nou gen 69, nou gen 38, sorry. E nou gen 5 maryaj. Premye maryaj nou se 21 pa 06. Nou gen 38 pa 48. Nou gen 21 pa 48. Nou gen 48 pa 84. Nou gen 21 pa 69. Nou gen 3 loto. Nou gen 421, 420. E nou gen 0 35. E pwent loto nou pou maten an la, se 7 epi 9. Pou nou fini, nou gen 4. Enben, se la nou mete yon fen avèk karaktè nou genyen pou tiraj maten an la ki se samdi wikenn lan 21 desanm 2024 lan. Enben, ou menm, pa ezite al pran chans ou nan karaktè sa ou wè nou mete la ki prezan sou tablo a pou tiraj maten an la. Pa ezite al jwe. Donk, pa bliye m di nou vip a li menm, li nan bi se pou plis presizyon, pou ou menm konn nan ki tiraj pou jwe boul yo espesyalman. Donk, pa ezite kontakte nou nan nimewo sa ou wè anlè a si tout fwa ou menm ou gen ide pou antre nan vip a, pou vin pran boul pa w pou al fè koze. Enben, ou menm ankò ki fèk tonbe sou videyo nou yo, pa bliye m di nou meyè fason pou nou motive m, se lè nou menm nou abòne epi nou kite yon like sou videyo a, nou pataje l epi nou fè l rive jwenn yon zanmi, yon fanmi, se meyè fason nou menm n ap motive m e fè m konnen e ki enpak travay la fè sou nou e ki gou nou menm nou jwenn nan travay sa m ap fè a ki se pote boul cho pou nou. Enben, N ap di yon gwo kout chapo e yon gran remèsiman avèk tout fanatik nou nan kat kwen mond lan, nou gen fanatik tout kote k ap sipòte nou, k ap savoure yo de travay sa n ap fè, ki se pote boul cho pou yo. Ok. Pa bliye m di meyè fason pou rive kontakte nou, se nan nimewo sa anlè a ki se +1 809 994, si tout fwa ou menm ou bezwen gen enfòmasyon de VIP a, de kòman li menm li fonksyone. Ok. E yon gran mèsi a ou menm ki te rete vizyalize videyo a nan fen. Konsa ou pa pèdi anyen. Tchaw, n ap kwaze pou lòt videyo pita.